N ap pale de koupe viza ak lanbè ki enplike nan trafik dwòg, sa poko janm anyen. Selon Depatman Deta ameriken an, Joseph Lambert, pandan menm li senatè a la, li enplike dirèkteman nan asasina yon sitwayen. Ki sitwayen sa a? Dosye viza, sa poko anyen. Dosye dwòg, sa poko anyen. Paske lè ke w senatè, ou patisipe nan touye yon sitwayen, sa kapab fè ou pase tout rès vi ou nan prizon. Pèp ayisyen, rale chèz ou chita, m pral ba ou detay. Wi, jan ke m te anonse w, Depatman Deta ameriken an di, Joseph Lambert enplike dirèk nan asasina yon sitwayen nan peyi Dayiti. Li enpòtan pou n chèche konnen, nan bon ti mamit, ki moun Lambert touye. E si nou konnen kiyès Lambert touye, donk, lajistis sipoze pase alaksyon. E imedyatman, antanke chèf ou patisipe nan asasina yon sitwayen, ebyen kisa ki pral pase? La a ou pral pase tout rès vi w nan prizon. E kite m eksplike w pèp ayisyen, gen anpil moun ki poko konprann dosye a. Gen anpil moun tou ki konprann, men gon jan y ap fè sanblan ke yo pa konprann kisa k ap pase nan peyi Dayiti aktyèlman la a. E kwè m si w vle jounen jodi a, gon seri de non ki pral site nan peyi Dayiti, moun sa yo k ap finanse gang se moun ou pa t ap menm panse. Rale kreyon w make. Sonje Fouco te di w sa 6 novanm nan lane 2022. Gon seri de non moun yo pral site k ap finanse gang nan peyi Dayiti, w ap met de men nan tèt, bouch ou gen pou kouri dlo, w ap fè ah! Sa k ap pase konsa, moun ou pa ta janm panse. Paske tout sa w wè k ap fèt la a, se aprè asasina Jovenel Moïse. E Jovenel te pale nèg yo, l ap kwoke nan gòj yo. E nan moman gon batay pou gen kontwòl peyi Dayiti, gon batay pou pouvwa, e sa k fè w wè non kòmanse soti, e sa k fè w wè skandal sa a kòmanse fèt, e non sèlman sa tou, sa se ti pij k ap soti nan abse a, li gen pou l pete trè trè byento. Ebyen frè e sè byeneme, Joseph Lambert, prezidan Sena. Pandan dènye moman yo la, li menm ansanm avèk senatè Youri Latortue, gen gwo mobilizasyon ki fèt bò kote pa yo, ansanm. E mesye sa yo byen depi trè trè lontan. Lambert se youn nan moun, m pa kache di w chak swa l ap dòmi, l ap reve ke li prezidan peyi Dayiti. E aprè asasina Jovenel Moïse, selon deklarasyon l sou lèzond RTVC, Li te di, ebyen tout bagay gentan sou kontwòl gen lespwa pou papa. Paske se nonm ki bezwen e boukle karyè politik li ansanm avèk prezidan peyi Dayiti pou non l gade nan nan galri, nan MUPANAH. You understand pèp ayisyen. E deklarasyon sa ki fèt pa depatman deta ameriken an, kote yo fè konnen Lambert patisipe aktivman nan asasina, donk dosye koupe viza. Dosye non site nan trafik dwòg sa poko janm anyen devan dosye asasina nan yon peyi pèp ayisyen. Poukisa m di w sa? Majorite nan peyi lwès yo, lè ke yo kenbe yon moun nan trafik dwòg, ni tou nan peyi Lèzetazini Damerik, lè yo kenbe yon moun nan jan de dosye sa yo, donk yo kapab kondane moun nan de 10, 15, ou jiska 20 lane prizon. E si moun sa a li chwazi kolabore ansanm avèk otorite yo, li di l ap bay kèk lòt grenn pou retire nan pèn li, ebyen yo kapab rann yon òdonans sa ka rive li pase 5 an, 6 an, 7 an. Donk kantite ane l ta pral pase nan prizon an, li pa pase l. Men lè ke ou tande prezidan sena nan peyi w patisipe aktivman, dirèkteman nan asasina yon sitwayen, la a pèp ayisyen gen posiblite pou pase tout rès vi w andedan prizon. Sa nou rele kondane a pèpetite. Donk, apa de penalite yo, n ap pale de yon senatè de la repiblik ki an fonksyon, ki patisipe nan asasina pèp ayisyen, se yon bagay ki ekstrèmeman grav. E nan nenpòt lòt sosyete, On bon maten ou tande gon rapò ki soti, prezidan gran kò a nan finanse gang nan pwòp peyi l, li itilize pozisyon l pou l fè trafik dwòg e l enplike dirèkteman nan asasina yon sitwayen. Nan òt sosyete, nan peyi ki nòmal, moun yo lisid pèp ayisyen, rapidman, yo t ap mande pou louvri yon ankèt sou dosye sila a. Pou lajistis konnen ki moun senatè sa touye. Fòk lajistis konnen. Men kounya la a, kesyon k ap poze nan peyi Dayiti, se ki jistis ki pral pouswiv Lambert, ki pral pouswiv Youri ak divès lòt ankò? Paske, lè w pran Lambert, Depatman Deta di li nan touye moun, Kanada, Lèzetazini di w li nan trafik depi anviwon 20 lane. Ou pa tande ministè lajistis fè way, ou pa tande komisè gouvèneman fè way, donk la pèp ayisyen gon lòt bagay pou konprann. Se ke, ki ministè lajistis ki pral rele Lambert lè w genyen yon ansyen dwòg dilè ki nan tèt ministè lajistis? Èske dwòg dilè ka rele dwòg dilè ankò? Non monchè bagay la pa ka fèt konsa. Donk la a, li rete ansanm avèk nou pèp ayisyen pou nou deside pou n avanse. Li rete ansanm avèk nou pèp ayisyen pou n frape pye n atè, pou n bay mesye sa yo yon leson. Èske w konprann nan ki nivo nou rive la a? Hum! Donk, pou moman an, Lambert te sipoze gentan demisyone, kite tèt gran kò a, pou mete l disponib. Donk, kòm etan done li deklare l prefere vann soulye nan pye l pou ke l jwenn jistis, rapidman, demisyone nan Sena a, epi kòmanse chèche bwat soulye w pou w al vann epi pou peyi sa yo ki akize w nan dosye trafik dwòg, rele yo lajistis, e lè sa se Lonu ki pral pran dosye sa an chaj, epi vini kòm yo di yo gen prèv, vini ansanm avèk prèv yo, demanti yo, demonte yo fè nou konprann ke se manti, se pèsekite yo ap pèsekite w. Monchè m pa kache di w m t ap bay, m t ap bat gwo bravo. M t ap mete chapo ba devan dirijan m yo, m t ap wè dirijan m yo solid, se loksidan an ki pa vle wè yo vre. Humm ala traka pou lave kay tè aprè 25 ans de sèvis se konsa bagay la fini franchman pèp ayisyen lavi sa se grenn chen se pa dèyèl gade donk la nou sipoze kontinye bouske kontinye chèche poun konnen ki moun lanbè touye a fòn konnen senatè de la repiblik nan peyi nou yo paka dil li enplike nan touye moun epi poun pa konn ki moun fòn chèche konnen. Fòk ke nou chèche konnen. E nou menm nou pap sispann vini ansanm avèk gwo analiz paske pandan dènye moman yo la, gon pakèt otorite ki tonbe. Fò n analize, fò n gade lyen, fò n chèche, fò n bouske. Nou pap akize entèl touye entèl men fò n bouske, fò n gade lyen yo, fò n gade moun ki mouri yo, fò n gade nan ki enterè yo tonbe. Sa trè trè enpòtan pèp ayisyen. Antouka, n ap kontinye bouske, fouye zo nan kalalou. Humm. Yè fò m di w. Li te anviwon 8 è 30, endividi sa w ap gade la a, pakè Okay te mennen yon gwo operasyon nan zòn Matir ak Reno. Ebyen, yo arive depoze lapat sou Peterson Joseph alyas Elayann. Lajistis t ap chèche l depi yon bon bout tan, paske misye w wè la a, li pa kase lòt kote se legliz. Kase legliz rèd rèd nan komin Okay. Jodi a se fèt premye minis Ariel Henry, pèp ayisyen silvouplè pa kite jounen an pase pou pa di PM nan yon ti mo, an. Kite yon ti tèks pou li nan kòmantè la. Sa ap itil PM nan anpil, ou konnen pa gen channmas pou n ta al fete ansanm avèk PM, men kite ti mo pa w nan kòmantè a pou li, se ekstrèmeman enpòtan. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon, mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondye.